Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi Laverite ki rantre lakay ou. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Kote ke mwen pral montre w 4 fason ou kapab sove lavi yon moun ki pran nan pwazon de fason natirèl. Premye sa w ap gen bezwen, w ap bezwen kann. Yon bout kann, yon fwa ke moun nan pran nan pwazon, ou ka ba l otomatikman yon bout kann oubyen w fè yon ji kann ou ba l bwè, l ap vomi pwazon an sou plas. Si w genyen chabon vejetal, se yon chabon ke yo vann nan famasi, li bon pou moun ki gen pwoblèm dijestif, ou kapab itilize l, ou mete son poud li, ou brase l nan ti dlo bay moun nan bwè li, l ap netralize pwazon ki anndan moun nan. Si w gen fèy moringa, ou sa yo rele fèy oliv lan, ou ka pran l, ou pile l oubyen ou blende l avèk yon ti lèt, enben ou bay moun nan bwè l, l ap vomi pwazon. Katriyèm fason, se si w gen kalalou gonbo. Enben moun sa ki pran nan pwazon, imedyatman w ap ba l yon ti kalalou, w ap pran kalalou a, ou ouvè l, epi w ap mete l tranpe nan dlo tankou rafrechi, ou ba moun nan bwè l, ann atandan ke ou poko jwenn èd medikal. Konsa w ap gentan sove lavi moun nan, imedyatman aprè, w ap pral mennen l kay doktè pou yo kapab finalize travay la pou ou. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè yon pwochen videyo. Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi Laverite ki rantre lakay ou. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Kote ke mwen pral montre w 4 fason ou kapab sove lavi yon moun ki pran nan pwazon de fason natirèl. Premye sa w ap gen bezwen, w ap bezwen kann. Yon bout kann, yon fwa ke moun nan pran nan pwazon, ou ka ba l otomatikman yon bout kann oubyen w fè yon ji kann ou ba l bwè, l ap vomi pwazon an sou plas. Si w genyen chabon vejetal, se yon chabon ke yo vann nan famasi, li bon pou moun ki gen pwoblèm dijestif, ou kapab itilize l, ou mete son poud li, ou brase l nan ti dlo bay moun nan bwè li, l ap netralize pwazon ki anndan moun nan. Si w gen fèy moringa, ou sa yo rele fèy oliv lan, ou ka pran l, ou pile l oubyen ou blende l avèk yon ti lèt, enben ou bay moun nan bwè l, l ap vomi pwazon. Katriyèm fason, se si w gen kalalou gonbo. Enben moun sa ki pran nan pwazon, imedyatman w ap ba l yon ti kalalou, w ap pran kalalou a, ou ouvè l, epi w ap mete l tranpe nan dlo tankou rafrechi, ou ba moun nan bwè l, ann atandan ke ou poko jwenn èd medikal. Konsa w ap gentan sove lavi moun nan, imedyatman aprè, w ap pral mennen l kay doktè pou yo kapab finalize travay la pou ou. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè yon pwochen videyo. Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi Laverite ki rantre lakay ou. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Kote ke mwen pral montre w 4 fason ou kapab sove lavi yon moun ki pran nan pwazon de fason natirèl.